Jounen lendi 7 jen an, nou te desann Fontamara nan objektif pou nou te al wè kòman sitiyasyon an ye pou moun Matisan yo. Sou wout nasyonal nimewo 2 a, sikilasyon an reprann timidman, men nou te remake prezans plizyè bandi ak zam. Nou rive nan mache pwason an, tout moun yo gentan ale. Paske jodi an lari an te yon ti jan nòmal. Lè nou te rive sou plas Fontamara 43 a, te gen anpil moun sou plas lan e yo te vrèman sou presyon. E lòt bò lari an tou, te gen yon patwouy ki te gen omwen 3 polisye ladan li. Anfas plas Fontamara a, nou te wè prezans lapolis. Malerezman, yo pa ba nou chans pou nou pran oken foto, oken videyo. Donk, nou te oblije obeyi. Nou nan sant espòtif de Carrefour la kounye a. Lè nou rive nan sant sila, nou jwenn plis pase 600 moun nan sant lan. Pami yo genyen ki malad, ti bebe, fanm ansent, etc. Nou te gen chans pran kèk foto de lwen. E nou te gen chans tou pou nou te entèvyouwe majistra Kafou an, Mesye Jude Edouard. Kote l te di nou ke l jwenn kowòdinasyon majistra Pòtoprens lan, sipò Pwoteksyon Sivil CLPC Matisan 23 a. Li di ke l ap bay moun yo kote pou yo dòmi, l ap ba yo manje, men gen lòt posiblite se Leta ayisyen an ki pou bay yo. Isi Viviana Alexis nan Matisan, Ayiti.